ap soti, m pa swete ke m deranje w. Pa tèlman. Bon ok, eskize, se yon enfòmasyon ke mwen t ap mande w. Gen yon manmi bò isi a ki rele Manmi Sofi. M sonje m konn vin nan zòn isi a, men sa fè yon bon tan depi m pa vini. M t ap mande w yon ti enfòmasyon, èske se nan baryè isi oubyen se isi ke li rete? Kòmsi m gen yon demwazèl lakay li ke m bezwen kontre ansanm avè li, ki rele Taïcha, m pa konn si w konnen l nan zòn nan. Taïcha? Wi, Taïcha. Se avè l w ap pale la. Taïcha? Wi, se vwazen w. Anmwey! Ou menm Taïcha? Yo, so what? Yo, she is beautiful, bro. Yeah, yeah. 80, 80. Yeah. Yo, better chill, better chill, man. So, yeah, man. Sa w gen konsa? Ou genlè bliye m. M pa raple m. Mezanmi, gad jan pitit la, gad jan pitit la vin bèl. Wi. Oh, sa gen la, m pa raple m. Non, pa bezwen pè, cheri, pa bezwen pè. Men nan menm ou te leve, lè w ap, tout lè w ap pise nan menm. Gad yon koze. Gad jan l vin demwazèl. Ou pa bezwen pè pou sa. Bon, cheri, oh! Ah, yon bèl timoun tankou, e ou menm ki vin konsa epi w k ap pase mizè anba jèn gason sa? Kòman sa pase mizè anba jèn gason? Ki jèn gason? Ki kote w pral la, Taïcha? M pral wè mennaj mwen. Chaje! Mennaj la se? Darisen. Hey! Wouy! Kiyès ou pral wè? Darisen, sa w gen konsa? Ou rekonèt li? Ou rekonèt lòt sè w la tou? Ou pral wè Darisen ansanm avèk sè w la? Manmi pa gen lòt pitit non. Li pa gen lòt pitit? Non. Men m konn Darisen li gon jèn demwazèl deja ki pitit li k ap rele l papi tanzantan. Bagay sa yo tou, ou menm tou w ap rele l papi. Tèt chaje! Kisa w vle di pa la? Non, anyen non. Manman w vrèman bèl wi. An palan de sa, di m byen non. Sa vle di tout bagay gentan fèt pou ou menm avèk Dalsen. Yeah. Anyway, yo, of course, man. Yeah, yeah. Yo, I'm call you later. Yeah, no problem. Yeah. Cool. Oh! Replikan! Luna. Cheri, dat m pa wè w. Sa w fè? So, ou konnen, so, nou pa gen twòp tan depi nou la. Nou gen 15 jou la. Sa k ap fèt menn? So, m wè w toujou anfòm. Poze, ou konnen bagay chita chita pou nou pale. Pitit, on ti lè m fin pran la, pitit, li tèlman fè cho. De lè m serye, de lè mwen bay blag tou. Men m se granmoun. Ou pa granmoun, ba w sanble ak granmoun. Fò w tande m. M ap toujou pale nan avantaj, e vre? Ou renmen tit la? Ah, pale! Dalsen gen sa? Ban m di w yon bagay, fon ti apwoche, silvouplè. Fò pa twò manyen m wi pou si. Ban m di w, yon bagay m pral di w, yon bagay m pral di w, men silvouplè m ap mande pou fè, pou kenbe sa sekrè. Ou tande? Menm avèk Dalsen? Sekrè, sekrè. Paske m konnen manman w ki jan de moun ke l te ye, se yon bon dam ke li ye. Non, m mande w èske menm avèk Dalsen m sipoze kenbe sa sekrè? Bon, se de Dalsen m pral pale w kounya. Oh, ah bon? E sèl avè m wi. Mwen menm avèk Bondye avè w ki dwe konn sa. Enben ok, pale m ap koute. Pafwa lè w renmen avèk yon moun ou ka wè moun nan ou wè l gen bèl vizaj epi tou ou panse moun sa li kòrèk men se pa sa vrèman. Ou konprann? Tande m. Èske w konnen ke Dalsen se yon bon gason ke l ye? Wi m konn sa. Ok. Tout sa l di w kwè ladan? Se byen sa. Ou kwè nan Bondye tou? Wi. Gen yon demwazèl ki rele Amanda, èske w rekonèt li? Ki Amanda? Pa mete m nan zen non. Pa mete m nan zen non. Ou pa konn pale, ou pa konn tande pale de Amanda? Non. Dalsin lè l ansanm avè w, l pa janm site non Amanda? Mwen pito m pa t isit. M pa t isit. Veye zo cheri, veye zo. Ah vrèman la fè fre anpil men la fè bon men. Bon m ka di bon paske konnen lè m dèyè a e gwo bout fredi. Ah pa bezwen di m, m konnen w abitye avèk sa. Bon ou konnen men m isi a la men sou kiyès zye m fikse men. Sou kiyès? Yes ou Taïsha. Oh! E vre? Bon poukisa w etone pou sa? Tèt chaje. Non m wè w etone pou sa. Non m pa etone pou anyen, oh ki pwoblèm ki gen nan sa? Si zye w ta fikse sou nyès mwen, pa gen pwoblèm nan sa. Pa gen pwoblèm nan sa tankou w ap kontan m antre nan fanmi w. Oh kòman sa m pa kontan? M ap kontan. Dayè pou w sòti nan paran ki gen fòtin, gen lajan, gade gwosè kay manman w gen, pa gen pwoblèm pou w antre nan fanmi m. Bon ok pou m byen di w, m vin isi a la, m pa vin pou m fè twòp tan non men m te vini pou m te fè yon mwa men daprè jan m wè bagay yo m ap fè yon 2 mwa. Ok m konprann. E pou m byen di w m vrèman enterese avèk Taïsha. Te prete sa Taïsha pa gen pwoblèm. Ou ka jere sa? Oh, m ka jere ti sa. Li pa gen mennaj tankou w konnen ki pral bay sa pwoblèm? Non, li pa gen mennaj. Ou konn dayè, ou konnen li pa t ap viv Ayiti. Se lòt jou la l antre avèk manmi l tou. Ou genyen matlòt! Kisa? Ou sezi? Tande. M pral. Ou serye nan sa w di a? M pral ba w. Dalcy gentan al prezante ka paran fanm nan. Ah bon? Li gentan fiyanse. Fi a, li ansent pou Dalcy. Hey! Yo pral marye trè byento. Cheri, ban m di w, veye zo w. Manman fanm nan pa jwe. Papa l pa jwe, manzè tanzantan l nan bòkò. Li gen bandi ki zanmi l. Bon pitit, woy. Tande, ou. Taïcha? Èske sa w di an, ou sûr de sa w di? Devan, m p ap sèmante. Men tout bon, sa m di w la. M pa kwè. Tout bon, tout bon. Wè manman w se yon moun ki te konn jere m lontan byen vre. Non, ou se yon timoun, m pa vle w pèdi. Non, m pa vle. Cheri. Manman m te gen dwa jere w, te konn vin manje epi w ap fè yon jan pou w kraze relasyon an. Se pa sa, se pa sa ditou. Wè, tanpri, piga w mete m nan zen. Pa di, silteplè, pa di Dalcin, m konn Dalcin pa jwe non. Dalcin se yon moun ki pa jwe. Wè mwen menm nan kote m ye la, se gwo m gwo, m pa vo anyen. M pa ka goumen, m pa ka fè anyen menm. Dalcin se yon moun ki pa jwe. Silvouplè, pa mete m nan zen. Kòm ou ta pral soti, m pa konn si se avè l ke w ta pral kwaze, bat pou wè si w ka bwè kèlke sachè dlo, w a vale lèv ou, w a bliye tout sa m te di w. Ou tande? Tanpri, tanpri silvouplè pa mete m nan zen non. M ale tande, ou vrèman bèl. Gade eta ti pitit la. W ap pase mizè vre, e rès bave w ap bwè. Pa degaje w gade. Oh! Ou byen bèl wi. Mèsi. Franchman m pa kwè nan sa. M pa kwè. M pa. Poukisa Dalcy fè m sa? Pou jan m renmen Dalcy, m envesti tout mwen menm, kisa m manke? Kisa Dalcy pa jwenn nan mwen? Pandansetan m bay Dalcy tout mwen menm, tout afeksyon. Oh Bondye, poukisa? M regrèt, m regrèt Dalcy w te antre nan vi m, franchman m regrèt. M pa merite sa Dal, m pa merite sa. Franchman. Dalcy, an nou dechire. Ok, pa gen pwoblèm. Men m wè ou toujou kenbe vizaj la fre, men sof ke m wè grèf yo pa modèn. Bon, pa gen pwoblèm, m ap just jere, m ap jere yon bagay men. Pa gen pwoblèm cheri. Donk, pran sa ou menm wa konte l, ou konprann? Mezanmi! Mèsi anpil pitit gason. Konnen w pa konnen sa w fè pou mwen la wi. Mèsi Bondye. E Bondye t voye w sou wout mwen la pitit. Hey, mèsi wi. Pa gen pwoblèm. 500 dola li ye wi. Ya, jere tèt ou, ou konprann? Fanm nan deja nan 2 pla mon. Dayè ou soti nan paran ki gen kòb, kòman m ta vle pa avè w nan fanmi m nan? M ap toujou renmen wè w pou nan fanmi m. Ebyen ok, ou konnen m pap twò rete non pase gen kèk zanmi, ou konnen m vini. Ok. E anndan m te plis rete koz bagay peyi pa bon, ou konprann? Ah wi, peyi a pa bon non pitit. M pran lari a la, m pral wè kèk patnè m. Epi, fò m ta ba w nimewo m menn. Pa gen pwoblèm non. Ban m nimewo a pou m ka rele w pou m ka kenbe w kontak paske fò m fè w kwaze avè fanm nan. Wi, ban m nimewo a non. Ban m mete l. Ok cheri. Kisa? M byen kontan wè w wi pitit. Hey, fanm nan deja nan men w, pa gen pwoblèm. Ebyen ok chouchou. Ebyen ok, m kontan wè w wi. M ap tann apèl ou, ou konprann? Ehe, m ap rele w cheri. M byen kontan wè w. Mwen menm tou, pitit gason m. M gentan kòmanse rele w neve wi. Paske lè se yon nonm kote w konnen w ap antre nan fanmi an. Ou oblije. Dakò cheri. Ok baby. Hey, mezanmi, gade kou. Yo, Kenny. Monchè, maten m te gen yon randevou a madanm mwen menn, pou m al nan spò menn. M pa konnen baz, sa w ap fè. Ebyen, men, si toutfwa gen randevou, m ap oblije m. Gade, pandan w ap pale a, men l ap rele m. Mon amour. M lakay la wi chérie. Ou te bezwen m? Oh. Sa gen la menm? M pa konprann non men madanm mwen k rele m la baz. L annik di Widalcen kote li pa konn abitye pale konsa. Sa se premye siy ki montre m ke l gon pwoblèm men. Li wè sa, li aprann, li aprann, li aprann de ou. Kòman l aprann de mwen? Sa w ap di konsa baz? Baz, wè menn, ou konnen manman manzè pa asepte relasyon mwen menm avèk li. Sa ka rive menn se, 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 se li menm k ap ba l pwoblèm toujou menn. Manman se youn, men fò w konnen ou te di ou te gen yon ti fanm ba w kraze. Frè m, a monchè. Tout sa ka rive. Kenny, sa pa gen rapò frè m. Pase m te bay fanm nan tout prensip yo, l te di m li pa bagay. Antoulèka menn lage pye w konnen madanm ou pral vin la menn. Si w pa konn sa k ka fèt, ou pa mare pye m la. Ale frè. Yo n ap ale menn. Yeah. M tande, dyaspora la. Ou gen bagay nan men w kounya wi frè. Men misye, yo! Kou rèd sa yo menn. Lè w tande yo sot nan fredi a frè m yo vin avèk lajè yo la. E nan mouda fanm sèlman yo rete wi baz. Ki bò sa? M gen replikan, ou konn replikan kouzen m nan. Ah misye vini la, li gen pil bagay. Li gen pil bagay nan men l monchè, ou konn misye menn. Yo, yon ti bagay pou m viv papa, men, men, men. Ok, ok. Yon ti bagay, yon ti bagay menn. Tem ti wè sa, sa e madanm mwen fè pou sa mwen fè. Talè, talè. Ou pa janm pap brase moun ou menm. Tenten m di w, men pou sa m tcheke w la menn. Yo men, ou pa wè ti fanm an mwen menm, ti fanm anba a, ti grimèl lan. Talè, talè, talè. Kiyès ladan yo? M deja, m deja di w ti grimèl lan menn, sèzyèm nan. Men, jan m fè konnen, valè fanm ou gen ou menm, kòman m pral fè konnen on sèl ti grimèl ou gen? Non, fò m pale fò monchè, si l ta vin la pou l ta tou jwenn avè w, on sèl ti grimèl ou gen? Gade w pa konn sa m gen a fè. Paske m pa wè m al pran kim, m al pran savon, m ap bat laponyèt. Sa e bagay nou menm. Ou konprann? Yo di m non men, ou pa remake l mwen menm. Ou vle pale tan mwen? Eh, gen youn wi, m sonje w t ap pale avè l. Lova min. Lova? Yeah. Paske mwen, manzè dwe m tou. M pa wè manzè non papa. M pa wè manzè non. Anben papa, m lage frè. Sa min, m pral kanpe anba min. Ale non frè. M pa janm pa sou brase moun, ou mèt ale frè m. Ok gran nèg. Wi. Se kiyès silvouplè? Ou ka al chita silvouplè.